Depatman Sant la pran non Plato Santral akoz pozisyon kote chita a. Se yon plato ki chita kò l nan tèt chenn montay yo rele Lè Mathe. Nan chak komin, nan ba kou wo Plato Santral, gouvènman an pote van chanjman. Mibalè, se yonn nan komin ki chita nan ba Plato Santral. Se yonn nan pami bèl vil ki genyen nan depatman an, kote li egzekite yon latriye pwojè konstriksyon tankou gà woutyè Mibalè, mache piblik, pon lantèn ki relye Mibalè Pon Sonde, lopital inivèsitè Mibalè ak yon bèl stad ki gen teren foutbòl, teren tenis, teren baskèt. Gen gwo travay renovasyon ki fèt nan baraj Pelig la pou li kapab pwodui 54 megawat. Y ap repare motè, y ap pase kab elektrik tout nèf. Avèk vyeyès santral la ki ta sipoze pwodui 54 megawat a rezon de 10 megawat pa gwoup, nou limite a 36 megawat, menm lè n te gen anpil dlo. Avèk travay sa yo, yon fwa ke travay sa yo fini, n ap ka retounen a pwodiksyon nòmal nou, a savwa 54 megawat, 10 megawat pa gwoup, e natirèlman, lè nou gen yon nivo dlo ki akseptab. Bon, gouvèneman li angaje l afon. Dayè, pa bliye ke ladministrasyon aktyèl la, donk la m ap pale de ladministrasyon Martelly-Lamothe, yo menm enèji se yonn nan priyorite. Donk mentnan si enèji se yonn nan priyorite, donk m panse a reyabilite kòmsi dè sant egzistan. Donk m panse la se deja yon sinyal. Y ap chanje poto yo pou mete baraj la tifi. Nan komin Bèladè ki tou prè fwontyè, konstriksyon wout Laskawobas Bèladè, Karisal sou fwontyè, nan Savanèt, konstriksyon lise pou fasilite jèn yo jwenn pen lenstriksyon. Nan komin Tomond, Mayisad, Tomasik, Sèka Lasous, kote w ap jwenn plas piblik, Laskawobas menm jan tou jwenn elektrisite, wout yo adokine, ankenn komin pa neglije. Kòm nou ka wè l, Laskawobas se yon bèl vil, li vin ankò pli bèl apre tout sa k ap fèt la yo. Nou ka wè wout ap fèt pasi pala, y ap adokine, yo bay elektrisite. Lè gouvènman pasyèl yo, yo pa t gen objektif pou yo te kapab fè sa. Alòske nou trè apresye Martelly ak tout Laurent Lamothe. Vle di, ou ka konprann jan moun yo t ap tann adoken an, e ke men kounye a li ateri, li pa loral la. Pifò moun Laskawobas se zanmi prezidan an. Yo renmen prezidan an, ke l te granmoun, ke l te jèn. Sodo vil Bonè se yonn nan komin ki frekante anpil nan plato a. Chak ane, pèleren soti tout kote pou ale Sodo. Non sèlman pou rezon espirityèl, men tou pou al admire bèl nati, bèl kaskad dlo. Pandan lontan, Sodo te tankou yon vil abandone. Gouvènman Martelly-Lamothe la di fòk sa chanje. Bagay yo chanje vre. Wout Sodo a fèt. Pa gen labou ankò pou monte Sodo. Gen travay reyamenajman ki fèt nan so a pou vizitè yo kapab santi yo byen. Nou konnen nou pa manke atis ak atizan nan peyi Dayiti. Ministè touris pa bliye yo nan Sodo. An nou monte pi wo nan komin Hinche. Hinche se yonn nan bèl vil ki genyen nan Plato Santral. La ankò, van chanjman soufle fò. Konplèks administratif, wout Hinche Sen Rafayèl. N ap gen libète. W ap gen libète pou mache byen, ou p ap nan labou, ou p ap nan pousyè. Ou vle fè kòmès ou lib, w ap fè kòmès ou lib nan teras la. Pak spòtif, lise ak lekòl nasyonal, reparasyon ri nan Bwa Vèna, gade nan Wanariya, n ap wè kijan bagay yo ap vanse. Wout Koladè Sèka Kavajal la ap taye banda. Abitan Koladè kontan anpil pou wout la. Men kounye, si nou gen wout sa a kounye kòmanse la a, rive reyalize nou genyen, nou p ap gen pwoblèm, nenpòt ti malad, nenpòt pwoblèm nou genyen, n ap gentan rive lopital, n ap gentan chape. Jounen jodi an, nou gen bon wout k ap ki sou Plato Santral lan e ki fè nou byen, nou jwenn kouran, nou pa t konn gen glas, nou achte ti frijidè pou nou distrè nou, pou nou bay tèt nou lavi, paske se sa nou fè. Epi toujou gen mouvman, ti manman cheri, Prezidan Martelly voye lekòl gratit, sa fè nou byen, gen timoun ki pa t ka al lekòl. Ti manman cheri a, kisa w te konn fè avèk ti monnen sa lè l tonbe nan men w? Ti monnen an lè l parèt, m achte ti komès avè l. M achte ti bonbon, m achte ti sirèt. m mete sou tab la, epi m jwenn yon grenn kaye, yon grenn bik, kounye a pou timoun yo ki pa nan ti klas piti a. Se pa sèlman sa, genyen lise k ap konstwi nan komin Sè Karavajal. Popilasyon nan Plato Santral kriye bravo lakontantman tout bèl inisyativ sa yo. Avèk gouvènman Martelly Lamothe la, Ayiti ap vanse. Gouvènman ap travay, Ayiti ap vanse.